Jonathan se yon nèg ki gen anpil kòb. Yon nèg ki vin rich gras a yon ansanm de efò, yon ansanm de sakrifis ke manman l te fè pou li dans le temps, ki pèmèt ke jodi an li kapab kote li a. Yon jenòm ki malerezman grandi san papa, men ki erezman te gen yon bon manman ki te la pou te sakrifye l pou li, pou te fè edikasyon l, e pou te fè de li vin sa l ye jodi a. Ebyen medam mesye, lavi pral mete Jonathan nan yon sitiyasyon, nan yon sikonstans pou l chwazi ant mennaj li ansanm avèk manman l. Ou imajine w, manman w ki fè tout bagay pou ou e koulè w genyen pou fè yon chwa. Se swa ou chwazi manman w oubyen ou chwazi mennaj l. Paske gen de sitiyasyon lè yo prezante, fòk ou fè yon chwa. Ebyen, ann swiv ansanm avèk anpil atansyon pou nou wè kisa ke Jonathan li menm li pral fè. Ebyen, jodi an se yon jou ki trè espesyal nan lavi Jonathan, kote ke li pral fiyanse ansanm avèk mennaj li. E nan gran jou sa, yo envite tout zanmi yo pou zanmi yo kapab vin asiste ansanm avèk bèl moman sa. Vin enjoy moman presye sa, moman espesyal sa ansanm avèk yo. Ebyen medam mesye, pandan yo sou tab lan, Jonathan ap di Stacy ke li gen yon lòt envite nan fiyansaj lan. Yo envite yon moun ki trè espesyal pou li, yon moun ki fè yon pakèt bagay pou li, yon moun ki te ede l pou l rive kote l ye an. Yon moun, san moun sa a, li pa t ap ka sa l ye jodi an. Yon moun ki chè anpil pou li. Men, se de manman l ke l ap pale. Stacy ki pa ka konprann, di misye, Ou pa ka vin envite ex ou la non. Li di menm si ex ou te fè nenpòt bagay pou ou, nan bèl moman presye sa ou pa ka envite ex ou vini la. Petèt yon lòt lè, yon lòt moman nan yon lòt bagay, men moman sa, pa kite l vini. Misye di non pa enkyete w se yon moun ki pi enpòtan pou mwen e w ap sezi lè w wè kiyès moun sa. Epi misye di se yon sipriz. Epi fi an di ok pa gen pwoblèm kòm ou di men m ap tann, mwen espere ke se pa yon ex. Epi Jonathan fin pale ansanm avèk mennaj lan Stacy e Jonathan pral leve li pral chache manman l pou l kapab vin ansanm avè l. Jonathan al chache manman l e li pral vin ansanm avèk manman l. Ebyen medam mesye nou pral wè kisa k pral pase kòman tout bagay pral kraze humm. Manman misye ki son andikape nou kapab wè se sou chèz woulant ke misye ap vin ansanm avèk manman l. Ebyen, la misye rive ansanm avèk manman, e misye chita. Ebyen, nou pral wè kòman ke Stacy pral etone lè l wè misye ki gen kè, misye ki gen kouraj pou l al chache manman l pou l vin la ansanm avè l. Stacy di, men ou fou? Ki kouraj ou genyen pou leve pou al chache yon andikape pou vin avè l sou moun la? Misye etone, li di, men non cheri, kisa k pase? Se manman m, fò m fyè de li. Kisa k pase? Kisa w vle fè m konprann la? Stacy di men non nan gran jou sa tout zanmi sa yo la pou leve pou al chache yon moun andikape pou vin la avèl ki sans ou wè sa fè? Jonathan di an manmanm ki fè tout bagay pou mwen ki metem kotem ye a jodi an m paka prezantel la? Stacy di non, non sèlman granmoun sa andikape men l parèt tou mizerab tou enfreyab ou pat gen rezon pou te pranl mennen l isit la epi Stacy di misye ou gen enterè pou chwazi ant mwen menm ansanm avèk manman w paske kote m pral viv la m pap dakò pou granmoun sa vin viv nan kay la. Li di epi tou ou wè l pap fè sans. Epi gade kòman manman ap gade pitit lan ki vin fè l pran gwo desepsyon. Sesi di yon pakèt bagay, yon pakèt moun ap tande. Epi misye deside kanpe, misye pral pale ansanm avèk envite yo. Ebyen medam mesye, misye vire manman l sou piblik lan, epi li di silvouplè prete m atansyon nou. Misye di, Jodi an se youn nan jou ki pi spesyal nan vi m, kote mwen ansanm avèk manman m ki te fè tout bagay pou mwen, pou te fè de mwen sa m ye jodi an, epi mennaj mwen ke mwen pral fiyanse ansanm avè l. Mwen santi m fyè nan gran jou sa. Epi tout moun ap gade, tout moun ap tande misye k ap pale. Misye di, Manman m, se yon èt ki chè a mwen menm, se yon èt ke m p ap janm aksepte pèdi pou yon segond. E jodi an tou, mwen pral fiyanse ansanm avèk mennaj mwen. Mwen pral pase a yon lòt faz nan lavi m. Se yon moman ki trè presye, trè espesyal, trè fòmidab pou mwen. Epi, misye rive nan yon pwen. Misye di, Mwen gen tout devouman m pou m kapab fiyanse ansanm avè l. Misye di, Mwen renmen l anpil. Yon bèl mennaj Bondye fè m kado. Misye di, Waw! Misye di Stacy, Cheri ou manyifik, mwen wè tout lavi m nan ou. M pa t ka tann moman sa a. Epi misye rale bag lan. Misye pral vire sou piblik lan. Epi misye pral di piblik lan, men bag ke m ta pral fiyanse ansanm avèk Stacy an. Yon bag ke m achte byen chè. Li di men m pa deside fiyanse avè l. Li di Stacy pa vo lapèn. Li di ki kè Stacy genyen? Ki odas Stacy genyen? Si m te malere li pa t ap chwazi m. Si m pa t gen kòb li pa t ap chwazi m. Aprè tout efò Stacy konnen manman m fin fè pou mwen nan lavi m pou m kapab sa m ye an, tout mizè, m rakonte Stacy tout bagay. Se zantray mwen k ap dechire lè m wè Stacy ki chwazi pran plezi l pou l ap imilye manman m an piblik konsa. Kòmsi mwen ansanm avè l n ap fiyanse pou manman m pa t ka vin la, paske manman m endikape, pou l ap trete manman m de vye bagay. Li di Stacy, m regrèt sa pou ou, ou pa vo lapèn. Li di se yonn nan pi gwo erè m ta pral fè nan vi m si m te chwazi fiyanse ansanm avè w, paske w ta pral fè m pi mal ke sa. Stacy di men non, fòk ou wè manman w andikape, fòk ou konnen andikape pa konn sou moun. Rapid Jonathan reponn li di pat kesyon. Li di mwen menm yon jou m ka andikape, ou menm yon jou w ka andikape. Men kòman w pral santi w pou w ta wè lòt moun ap imilye w konsa jan w fè l jodi a pou manman m. Misye di w pa vo lapèn. Misye rale yon 100 dola nan pòch li, epi misye lonje bay Stacy sou tab lan, epi misye di, Medam, mesye, m chwazi manman m. Epi misye pran manman li ale. Gade kòman tout moun ap bat bravo, tout moun kontan sa ke misye fè an. Kijan w t ap santi w nan plas Stacy? Kijan w t ap santi w pou w pran gwosè desepsyon sa a paske w pa gen imilite lakay ou, paske w pa respekte moun, paske ou ap viv dan linyorans? Pou bagay sa a ta vin rive w devan tout moun gwosè desepsyon sa a. Antouka, Jonathan fè byen, Jonathan chwazi manman l. E se yonn nan pi bon chwa ke l te kapab fè paske moun sa k ap imilye manman w jodi an demen se ou l ap imilye. Moun sa k ap derespekte manman w jodi an demen se ou l ta pral derespekte. Nou panse Jonathan fè byen. Pa opinyon pa w di kisa w panse. Nan plas Jonathan, kisa w t ap fè e daprè ou menm èske Stacy te byen aji? Pa bliye nou se Pozitiv. Sèl fason w kapab sipòte nou se pataje videyo an, like, kite yon kòmantè pou kapab ba nou opinyon w. E n ap tou pwofite envite a ou menm ki toujou gade videyo nou yo, ou menm ki renmen videyo nou yo, pou w kapab vin fè pati de gwoup sa, gwoup Facebook sa ki rele Les Amis de Positive et de Bright Prod. Yon gwoup ke nou kreye nan objektif pou nou toujou pataje tout videyo ke nou fè. Donk ou menm ki renmen travay lan, yon fason pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke n ap gen pou n poste yo, se antre nan gwoup sa kote nou pataje ladann plizyè videyo chak jou. N ap kite link lan nan premye kòmantè a pou ou, e ou menm w ap gen pou w klike sou link lan pou w kapab rantre ladan l, yon fason pou w kapab vin fè pati de gwoup sa. Mèsi anpil ansanm avèk ou menm ki te rete gade videyo sa ansanm avèk nou pou jiska lafen. Se te yon plezi, babay tout moun n ale, n ap tande ankò nan yon lòt videyo.